Kounye Satan di, wi, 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 vrèman, Jòb vrèman, li kenbe fèm avèk ou. L ap sèvi w toujou. Men m ap di w sa, si w kraze kò li, si w ba l pwoblèm, maladi nan kò li, l ap bliye w. So Satan ale, Satan fè maleng sou li. Kounye a, Labib di Jòb chita, li pran ti bout glas, clay to scrape his sores. Paske l gen maladi sou tout kò l. So l pèdi fanmi l. Nou konnen l pèdi fanmi, li pèdi zanmi, except for three. Li pèdi zanmi, li pèdi kay, li pèdi posesyon. Kounye a, kò l ap kraze. Li gen maladi, soufrans. M bezwen mande nou yon kesyon. Nou fèk sot li, Bondye gen yon plan pou lavi nou, pa vre? Plan pou byen nou, pou l ba nou espwa, pou l ba nou yon fiti. Kote li? Where is this plan? Where is this plan to bless you and prosper you? Where is this plan of hope? Where is this plan for a future? When we look at the life of Job, soufrans, nou tout gen, gen sa k twò jèn, but nou tout fè eksperyans avèk soufrans. Doulè. Nou blese pafwa, jan lavi ap mache avèk nou. Kounye nou wè on nèg ki pèdi tout. Li pèdi tout. Sa l genyen sèlman, on madanm ki ap pede pale nan zòrèy li. Avèk his breath. That's all he has left. Labib pa pale twòp de madanm nan gèlè. So Job is suffering. Experienced much suffering. Lost all hope. Lost all purpose. But the question is, where is the plan? Where is this promise? Kote pwomès lan? Kote plan Bondye gen pou lavi l lan? Paske vrèman, nan liv Jeremi, Bondye ap pale avèk Izrayèl. Bon, nou konnen kounye a, poutèt Jezikri ki mouri pou nou, nou nan fanmi an tou, fanmi Abraram nan, nou nan fanmi an tou. Sa vle di tout pwomès, tout plan Bondye gen nan Bib sa, se pou nou tou. Se pou Job tou. Kote plan an? Nou deja konnen kijan l ap fini. But sa m vle nou wè, pafwa, lè lavi kòmanse di pou nou, nou pa ka wè douvan. Sa nou wè se sitiyasyon sèlman. We only see what's in front of us. We only see the situation for now. We can't see ahead. We don't know what God's doing. Paske, gon bagay nan liv Jòb la ki ban m anpil pwoblèm. Se poutèt, li pa janm di Bondye te pale a Jòb, li di Jòb se mwen menm ki te fè. Li pa janm di l sa. So sa vle di pou tout lavi Jòb, Jòb pa janm konnen te gon konvèsasyon nan wayòm nan sou li. Li pa janm konn sa. Sa vle di konbyen bagay ki fèt nan lavi nou p ap janm konnen. We'll never know. Job never knew the conversation. He never knew. The Bible doesn't explain it. God is going to speak to him clearly. But God never said, hey, I'm the one who caused it. He never said it. God never told him, Satan and me, yeah, we met up one day and we spoke on your behalf. He never knew. So that means this man lived, went through what he went through, of course delivered later on, but never knew about the conflict. Imagine what we don't know. Kounye a, Jòb, ann nou vire chapit 38. Chapter 38. Let us jump over to there. Chapter 38. I'm going to run through this as quickly as possible. Chapter 38, vèsè 38, kounye a, Bondye pral pale. Sa k te pase? Kounye a, Jòb pèdi tout bagay. Li gen twa zanmi ki te vin pale avèk li, twa zanmi yo di, a, se poutèt, a, bon, ou konnen, se fanmi w, se poutèt ou peche, gen lè gon bagay ou fè mal, gen lè ou te di yon bagay mal, gen lè ou te fè yon moun yon bagay mal, se sa k fè bagay sa yo fèt. Ou konnen, lè w ap pase mizè, ou rele zanmi w, rele fanmi w, yo di, wè, men non, èske w te priye? Wi, m priye. Èske w te li? Wi. Genlè se yon bagay ou te fè? Ou kwè? Kounye a, kè a kase plis. Genlè se yon bagay m te fè? Oh my goodness, I'm unworthy. Oh my goodness, what have I done wrong? Have I wronged God? Epi apre sa, Jòb pale. Jòb kòmanse pale, li di prèske menm pawòl nan di. Kounye a, apre tout sa fèt, Bondye pral pale. Bondye di in verse number 1, he says this, Then the Lord answered Job out of the storm. He said, Who is this that darkens my counsel with words without knowledge? Brace yourself like a man. I will question you. Translasyon pa m, translasyon frè Dario di, met gason sou ou, m pral pale avèk ou. Who is this who speaks of my counsel? Epi nou wè Bondye kòmanse di, èske w te la lè m te kreye lemonn? Èske w te la lè m te fè sa? Èske w te la lè m te kreye sa? Èske w te avèk mwen lè m te di lalin nan? Èske w te la avèk mwen lè m te kreye etwal yo? Lè m te kreye bèt yo, èske w te la avèk mwen? Bondye kòmanse di sa pou prèske kat chapit. God begins to speak to him and says, okay, were you here when I founded the foundations of this earth? In fact, were you here when I created man? Were you here? Were you here? Li bliye, nou bliye. Nou bliye kiyès Bondye ye. Jòb bliye. Bondye ap fè l konnen. M chonje lè m te jèn, lè m te kòmanse gen, oh yeah, I'm still young. That's true. I am still young. Lè m te pli jèn. Lè m te pli jèn. Lè m te pli jèn, teenager, I'm so sorry. Mwen te, lè m te kòmanse gen vyann sou mwen, pwa sou mwen, m ap gade papa m like, you know, lè papa m mache, m ap kòmanse, mwen m gen plis wotè sou li. Epi m di, ah, gad gwosè m. Si m fè yon bagay mal, kisa yo ka fè m lakay la? Yo pa fè m anyen. Epi m bliye sa m fè, m kraze yon bagay, m te fè yon bagay, m pale. Epi m ba yo repons. Epi papa m di, ok, met gason sou ou, m pral pale avè w kounye a. Epi se kounye a, se lè sa m wè ki bò m ye. Se menm sitiyasyon sa nou wè Bondye avèk Jòb. Jòb kòmanse pale, Jòb di, ah, m fè tout bagay byen, tout bagay sa yo fèt nan lavi m, poukisa? M pa t fè anyen mal. Bondye di, ey, met gason sou ou, m pral pale avè w kounye a. Èske w te la? Èske w te la? Èske w te la? Epi, Bondye kòmanse pale, Bondye pale, Bondye pale, Bondye pale. Epi, annou ale nan dènye chapit la, chapit 24, byen vit. Dènye chapit nan kounye a, Bondye fin pale avèk Jòb. Chapter 42. 42, excuse me, 42, 42. Chapter 42. Job begins, Job is silenced, by the way. He hasn't said a word. God has already spoken to him. His friends already spoken. God has spoken. Kounye a, Bondye fin pale. Bondye pral ba li tout bagay li pèdi yo.